Jodi a la m pote yon bon pate ayisyen pou nou. Nou wè kòman pate a bèl. Se konsa, yon bon pate ayisyen, bon bagay, bagay ki gou nan bouch, ki fonn sou lang. Ann ale swiv resèt la pou nou ka wè kòman sa ye. Salut tout le monde, kòman nou ye? Nou konn kiyès ye deja, se Wood et Joël. Jodi a mwen retounen avèk yon lòt videyo pou nou. M pote yon bon ti pate ayisyen pou nou. Pate ayisyen renmen fè nan maryaj, nan fèt, nan gradyasyon. E pate sa m pote pou nou. Avan m kòmanse resèt la, m ap di mèsi avèk chak grenn abòne m yo. Mèsi paske w chwazi fè fanmi, fè pati fanmi Wood et Choul la. Ebyen, ann kòmanse videyo a. Kisa n ap bezwen pou nou fè pate a? N ap bezwen farin, n ap bezwen dlo glase, fò dlo a byen byen glase. Epi n ap bezwen sèl. Sa se bè pou m pase nan pat la. N ap wè tout bagay, an nou kòmanse. M ap vide sèl la nan dlo glase a. Nou wè? Li gen glas ladan pou dlo a byen glase. Pa bliye abòne avèk chanèl la. Envite yon zanmi w, yon fanmi w abòne avèk chanèl la. Toujou kite yon like, yon kòmantè. Pa bliye pataje. Se pat la, nou wè kòman l ye. Sa se dlo glase a k fè l konsa. Kounye a w ap vide farin pou w ka vide pat la. La nou pral travay pat la. La m fin ouvri pat la. Nou wè kòman m ouvri l. Kounye a la m pral pase bè ladan. Ok. N ap pase bè nan mitan pat la. Fèt atansyon pou n pa pase sou kote. Pou bè a pa sòti deyò lè nou pral pase woulo a sou li. Pase bè a nan mitan pat la, nou wè. Kounye a, kisa nou pral fè? N ap pran bout sa, nou fè yon premye bout, ok? Nou fè yon premye bout, n ap pran lòt sa, nou mete l sou li. Kounye a, kisa nou pral fè? Nou pral pase woulo a sou li tou dousman pou bè a pa sòti. Ok. Kounye a la, m fin pase l avèk bè anndan l, m ap tounen fè menm bagay la ankò. M fè yon premye tou. Epi, m pran lòt la, m mete l sou li. La, ou pral mete l repoze pou 20 minit nan frijidè. Ou menm ki pa gen frijidè pou mete l poze, w ap pran yon sèvyèt kwizin, ou mouye l, ou mete l sou li pou 20 minit. Apre 20 minit, m retire l nan frijidè. Kounye a la, m pral repase woulo sou li ankò pou m kapab fè dezyèm tou a. Ok, la m fin woule l. M ap retounen fè menm bagay la ankò. Mete premye a, epi m pran lòt bout la, mwen remete l sou li ankò. M pral remete l poze ankò pou 20 minit. La m pou dezyèm pati a. Kounye a m pral retounen fè menm bagay la, m ap pase woulo a sou li dousman. Fòk nou toujou konnen bè a anndan l pou bè a pa sòti. Epi pou m ka mete l repoze ankò, pou m ka fè pate a. La mwen te gentan prepare fas mwen, sa se yon fas vyann moulen m fè avèk vyann moulen. Ou ka fè fas ou vle. Ok, sa se yon fas vyann moulen mwen fè. Ebyen nou pral mete yo anndan pate a pou nou ka wè kòman mwen fèmen pate a. Ok. Kòm nou konnen pate a gen anpil bè ladan, pou pate a ka fèmen pou l pa ouvri lè w pral mete l anndan fou a, w ap pran dlo epi w ap pran yon penso, ou pral mete l arebò pat la. Nou swiv byen. Ok. Ou mete ti dlo arebò yo. Dlo sa pral sèvi kòmsi se yon kòl pou l kole yo ansanm. Avèk pridans, nou pran, nou fèmen. Nou pa peze l devan non. Nou pa peze l devan pou n pa kraze devan pate a. Nou ranje l konsa, epi nou fèmen. Nou ap peze l sou kote. Ok. Nou wè kòman m peze l? Pou m pa kraze devan pate a. Men ni, se konsa m fèmen. Nou wè? M pral fè tout lòt yo konsa pou m ka montre nou. La m fin fèmen tout pate yo. Kounye a la m limen fou m a 290 degre. M pral mete pate yo anndan fou pou 15 minit. Apre sa m ap retire yo pou m ka pase ze sou yo. M pral mete l pou 15 minit anndan fou a pou l ka kòmanse kuit. Apre sa pou m pase ze sou yo. Apre 15 minit li te lan fou, kounye a m retire l pou m ka pase ze sou li. Apre sa, lè m fin pase ze sou li, m ap retounen mete l nan fou ankò pou 15 minit. Men pate a, pate a fin prepare, pate a kuit, nou wè kòman l ye, byen bèl, e li gou tou, se pa bèl li bèl ase, li gou. Men ni, nou wè kòman l ye. Se ti videyo sa m te pote pou nou jodi a, pa bliye abòne avèk chanèl la, envite yon zanmi w, yon fanmi w abòne avèk chanèl la pou nou ka fè pati fanmi Wood et Choul la. Kite yon like, yon kòmantè, pa bliye pataje videyo yo pou mwen. A byento pou yon lòt videyo.